Dat moun nan banm randevou, li fè m chita la m ap tann li, e m se yon moun deja pa gen pasyans. Aprè 2 minit si l pa parèt, m ale. M se yon moun pa gen pasyans menm. Vini. Wow. Bonjou chérie. Bonjou. Kòman ou ye? Anfòm. Ou byen? Kòman ou pase moman fèt lan la? M pase l vrèman cool. Se pa non. Wow. Mwen fè ti chita bagay sa yo, men kòmsi nou panse se vre, men apre sa di m nan kòman aktivite yo ye bagay sa yo, kòman tout bagay ye. Ah, m anfòm, m anfòm ankò non. Ok. Men dat ou fè m rete m ap tann ou lè w pa janm vini. Ou konnen kòman bagay yo ye. Bagay sa yo, lè w leve le maten, ou konnen fò w benyen, fò w mete ti frechè sou ou, bagay sa yo avan pou w sòti. Men mwen menm ki fanm nan, m kwè m ta pran plis reta pase w. Ok, sa va depann nan lè w leve a, ok. Non, e pa sa tou. Lè fini menm fèt la ou pa pase ansanm avè m. Ou genlè gen yon lòt fanm wi. Sa w di konsa cheri? Non, m sispèk ke ou gen yon lòt fanm. Mwen gen yon seri de aktivite m ap regle, bagay sa yo, ou konprann? Lan fèt la. Yo pa ban m konje. Wi, lan fèt la, yo pa ba w konje. Yo pa ban m konje. Se sa wi. Wi. M te pale avè w deja, ou konn kòman bagay yo ye. Wi, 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 ou te pale ansanm avè m. Lòt fanm ou gen. Waw. Men poukisa nou renmen fè dout konsa? Paske omwen depi ke ou pa wè moun nan, bagay sa yo, se yon lòt fanm li te gentan gen, pa vre? Bon, ou fè fèt la menm, menm vizite ou pa vizite m lakay la, imajine w gwo 24 desanm ou ta pase ansanm avè m. Bon, ok, ok, ok. Bon, pou le moman kounya mwen la. Le moman. Wi, kounya mwen la. Pou la, se tankou ou pa la. Of. Paske m pa, e gen de fwa m wè w, e pa toutan m wè w. Bon, ou konnen sa deja cheri, ou konnen sa deja, ou konnen aktivite yo, kòman bagay yo ye, ou deja konnen si san lajan, bagay yo p ap kòrèk, pa vre? Ou konn sa. Men donk sa pa vle di pou w ap tout vi w e travay, e travay, fò w konnen ke ou gen yon moun ki ansanm avè w. Ok, ok cheri, m konnen. Tan pa w la, ou gen pou jwenn li kanmenm m ap ba ou l. E pa pou m gen jwenn li, m bezwen l menm. Bon, e sa k enpòtan an, genlè ou vle friste ansanm avè m, m ap oblije pale avèk chèf travay la epitou èske l ka ban m yon ti konje pou m wè kòman nou ka jere bagay la. M espere sa. Avèk fanm sa, m pral boule. Bon, mwen gade jan fredi ap. Konnen kòman bagay yo cheri, bagay sa yo, konnen kòman bagay yo ye. Bagay sa yo, ou konprann? Oh. Nan, w ap byen pase la, wi. Ah, ki sa m ap byen. Dat ou, ok, dat ou pa wè m kounya, w ap anbrase moun nan, w ap byen pase. Ah. Kisa, sa w fè avèk fanm sa la? Sa m wè la? Kote w pral la cheri? Cheri. M ap chache w m pa wè w, m vin sou plas la m vin dèyè w. E mwen se travay m al travay. E kwa pa t gen fanm? E sa k travay la? E kwa pa t gen fanm? Vini, vini. Bon, sa gon eksplikasyon. Desann. Desann, desann. Wi, desann. Ou te ka eksplike m. Sa k pase, e fi sa? Ba l esplikasyon an non, mande esplikasyon ba li. E fi sa, eksplike m! Bon, non, kisa m di la ankò la? Sa w ka di m? W ap di m sa li ye, ki moun li ye? Paske m konnen mwen menm ki fanm ou. Ah bon, li di w se fanm li ye. Mwen se madanm mari l, ok? Mwen gen 2 pitit avè l, e mari m li ye. Li travay, li di m al travay. Asike madanm marye w li ye. E pou te gentan al kay paran m, pale ansanm a paran m, fiyanse ansanm avè m, pou te gentan marye? Ou konnen kòman bagay yo ye. Hein? Ou konnen kòman bagay yo ye. Ah bon, fiyanse ou mande l maryaj? Mwen, m pa enpòtans pou ou. Ou te di m desanm nan, oh, se travay w ap travay, konje. Non, ou pa ka chita, ou pa ka chita, w ap pale, w ap pale, w ap ban m eksplikasyon, eksplikasyon m bezwen. Kisa w pral di nou la? Sa w pral di nou? Kòman ke genlè? Oh. Kòman genlè m ap rele? Cheri, ou mèt bliye si m egziste. Ou tande m? Ou wè modèl sa, ou fek pèdi. Ann al lakay mwen, mache, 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 mache.